pwoblèm pa rapò avèk yon entèvyou m wè yo t ap fè ansanm avèk Mathias. Se youn nan nèg ke m apresye anpil, youn nan nèg ke m swiv, ke m apresye anpil. E men lè m ap gade, misye rive nan yon degre, misye rive nan yon nivo, e kote misye al ba anpil, e misye, pou mwen menm, misye manke etik, e misye manke lidèchip etanke jèn gason ki t al lekòl. Paske m pa kwè pou misye jiskaprezan ta kwè nan diskriminasyon, li ta kwè nan kote yon nèg sòti. Mwen m pa konnen Jovenel la ni an pent, ni an penti. M pa konn Martine ni an pent, ni an penti. Men tou senpleman, m kwè yo se Ayisyen, e yo se moun andeyò, e m swete ke yo fyè ke yo se nèg andeyò. Mwen etanke nèg andeyò, lè Mathias ap di m ke li menm ki leve pi prè nan Pòtoprens, pi prè limyè oubyen pi prè bagay. Men èske orijin yon moun ka kondane l? Non. M konprann ke w ka gen tout pwoblèm ou ansanm avèk Jovenel, ou gen tout pwoblèm ou avèk Martine, men lè w ap trete yo de moun andeyò, m pa konn sa moun andeyò fè w. Nèg andeyò lè y ale, y al Pòtoprens, yo pou y ap jwe domino non. Aprann paske paran yo ap okipe avèk bout djouk, bout patat, voye sot andeyò pou li a. So sa vle di se lekòl nèg la ale. Ou menm si w regrèt ke Jovenel prezidan w, oubyen si w regrèt ke Martine Moïse se premyè dam ou, ou gen dwa di nenpòt bagay sou yo. Sa se afè pa w, sa se opinyon pa w. Men lè w ap trete yo de andeyò, yo mache pye atè. Bon, mwen m te konn mache pye atè. Valè nèg andeyò ki te konn mache pye atè. Valè nèg andeyò jodi a gwo bagay. M ka pran egzanp Johnson Napoléon k ap dirije yon gwo lekòl isit Ozetazini. Li te konn mache pye atè. Li pa ka bay manti ke li pa t konn mache pye atè. Li te konn mache toutouni pye atè. Paske paran l te gen dwa neglije. Paran l te gen dwa genyen pou l achte l pou li, men paran l neglije. Bay pou ki rezon pou w rive nan yon nivo ke w ap trete moun nan, o, li te konn mache pye atè, zo ka kòn pye l di, zo ka kòn pye l dwat. E dat. So sa vle di, jodi a, li lè li tan pou nou sispann fè diskriminasyon sou moun.